tout moun ki sove. Ann fè yon ti pale avèk Mackenson, piske bon, Mackenson Océan, li menm, li te la, nan moman yo t ap arete polisye sa a, ki rele Célien Casimir, ki t ap transpòte Arnel Joseph nan depatman Atibonit. Mackenson Océan, bonswa, kòman w ye? Bonswa Ismaël Valestin, bonswa tout oditè Radio Mega yo, se yon plezi pou m avè nou aswè a, sa fè lontan. Wi, wi, gon lè pou sa, paske pafwa ou gen anpil chapo, men kòm moun, kòm temwen ki te prezan nan arestasyon Célien Casimir, kisa w genyen kòm eleman anplis? Célien Casimir se yon polisye 27 èm ki akonpanye Anel depi yè swa. Yo t ap chache kote pou yo fè, pou yo vini, pou yo rantre Latibonit. Men fò m di w, Valestin, nèg yo pase sou wout nasyonal nimewo 1. Kote te plen inite espesyalize depi yè swa sou wout la, men se sou wout nasyonal la nèg yo pase. Polisye a, Casimir Célien, se yon polisye ki konn Latibonit deja. Oke? Se yon polisye ki konn vin Latibonit deja paske lè blende a kanpe machin Anel la, zòn Kafou Odevye a, lè yo kanpe machin nan, kounye a la, nou konn blende a pa ka kouri. Kounye a la, lè blende a pa ka kouri, nèg yo sou RAV 4 gri a. Lè nèg yo rive nan kafou pou antre al Ti Rivyè, Anel friz yon moto, li moute moto a, polisye a li menm, li fè wout anndan Savyen. Ok. Lè misye fè wout anndan Savyen, men popilasyon an nan wout sa a, yo pa janm dòmi, yo toujou ap kontwole moun k ap antre. Ok, ok. Kounye a la, polisye a, te gen yon nan popilasyon ki desann ki pale avè l, li di se pèdi l pèdi, swadizan l pral machan. Ou konprann? Lè yo kite l pase, li rive machan, li al tankou l pral fè yon deklarasyon nan komisarya machan an, pou l di tankou se yon moun yo te bezwen kidnape. Ou konprann? Kounye a la, pandan machin nan san plak, lapolis tou depoze lapat sou misye. Men polisye sa, Célien Casimir an, se moun Latibonit li ye? Èske se moun Latibonit li ye? Nan ki komisarya l t ap travay, selon sa l di? Li pa moun Latibonit. Gen de bagay ki ret sekrè tou. Gen de bagay ki trè sansib, ki ret sekrè. Ta sanble, ta sanble, pa yon enfòmasyon n ap rete sou li 24 sou 24, polisye sa a ki detache avèk yon senatè, men ki pa avè l. Ok? Ta sanble wi. Tande, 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 tande. Ou konnen nan boukan, tande, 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 se nan boukante lapawòl ou ye, Mackenson. Se swa l sa oubyen li pa sa. Donk, Célien Casimir te detache avèk on senatè de la Repiblik. On senatè de la Repiblik. De ki senatè w ap pale? Ke yo poko revele non. Yo poko, mwen m pa ka, m pa ka, m pa ka voye moute. Ok? Alò, èske se yon senatè an fonksyon oubyen se yon ansyen senatè? Se yon senatè an fonksyon. Ok. Nan ki depatman? Nan youn depatman nan peyi a. Non, li twò vag. Non, Palestin, ban m di w. Se yon dosye ki gen rapò a jidisyè. Se yon ankèt jidisyè k ap fèt. Ok, men fò w yon ti jan pridan. Se laprès n ap fè. Men si w rele, si w rele, pa ka gen demi mezi tou. Non, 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 senatè a kanmenm, li lonmen nan komisarya lè yo arete Célien. Non. Men èske l toujou avèk senatè sa a? Se yon polisye ki detache ak yon senatè, men tankou detachman an fèt pa lafòm. Ok. Tande, tande, li fèt sou fòm. Tande, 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 tande. Valestin senatè, m detache avè l, men. Non, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. Non, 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 Mackenson, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. M p ap janm senatè. Pa pran egzanp sa a. Ok. Senatè a, paske si w pran egzanp mwen menm, w a di se mwen ki detache avè l la, m pa senatè. Ok. Donk, polisye sa a, gon senatè ki bay yon detachman pou l pa al travay, men li pa janm nan mach, li pa janm nan detachman avèk polisye, senatè a. Egzakteman. Ok. Dakò. Men bon, gen ankèt k ap mennen plis. Aprè midi a, lapolis, apre jij depè fin fè konsta kò a, kò a te vin nan komisarya a, lapolis arete machin nan. Ok. Lapolis arete machin nan epi yo moute avèk kò a Pòtoprens, yo moute avèk polisye a nan dcpj pou l al reponn kesyon dcpj. Non, wè, pou polisye al reponn kesyon. Dcpj. Yo moute Pòtoprens avè l. Bakòp BDA, CPA moute Pòtoprens aprè midi a avèk kò Anèl, avèk polisye a. 27èm pwomosyon. Enben ok. Mèsi anpil Mackenson. Mèsi anpil. Ok. Dakò. Ok. Se on polisye 27èm pwomosyon. Non, yo gen papa, yo gen langaj papa, yo gen langaj la tou, yo gen langaj papa a, yo gen langaj Charlie a. Ok? Bon, m panse se sa. E lòt enfòmasyon ap vini semèn pwochèn avèk nou nan Boukante Lapawòl. Men m panse li enpòtan pou nou kapab bay popilasyon an lis moun ki mouri yo, alò lis moun ki evade yo, kantite ki nan lari an, epi tou l ap enpòtan tou pou n konnen 25 moun mouri. Se vre, bon, nan zòn nan, te lage mache. Ou wè danje a. Prizon, prizon Kwadèboukè, se nan mitan mache li ye wi. Kòmsi nou menm, nou fè tout bagay nou spesyal wi. Kòmsi nou pa t janm gen li, nou pa t janm wè klè menm, kòmsi pou n te retire mache a la. Pou n te retire mache a la. Hein? Se sa m ap di nou an wi. Gen nèg ki gen, k ap sove ak gwo zam. Paske nèg la se yon bandi li ye, se yon kote li te fèmen. Li pa konn kilè li t ap soti. Pandan l ap kite, sa k, depi w anpeche l kite, w ap viktim. Men, Kwadèboukè, kote prizon sa ye a? Mwen tande moun ap di prizon modèn. Yon prizon modèn, li vle di sa l vle di a wi. Yon prizon modèn vle di sa l vle di a. M pa konnen, m wè yon prizon Mòn Kas. Lè w prale, lè w, pou Fòlibète nan Mòn Kas, sa se yon prizon modèn. Se sèlman prizonye yo avèk lapolis ki nan zòn nan. Oke? Se sèlman prizonye yo avèk ajan penitansye yo ki nan zòn nan. La a m ka pale de yon prizon modèn. Nou pran yon prizon nou mete l nan mitan, antoure de mache, stasyon machin, mache. Men se nòmal. Se nòmal pou sa rive jan l rive a. Ke n pa swete li, li pa t dwe rive. Li pa t dwe rive. 25 moun mouri. Sa vle di, gen de inosan, gen de sivil. Men konsa tou gen moun ki ka mouri, se moun ki te vin tann prizonye tou. Gen de moun ki ka mouri, se moun ki te vin tann moun k ap sove. Apa Anèl te jwenn yon polisye ki pran l, ki fè wout la avè l. Kòsi y ap peye yon nonm. M raple m nan evènman 2015, 2019 yo, yo di m gen yon senatè ki pran Anèl, ki vin avè l Pòtoprens. Ke m pa ko verifye. Men jodi a m poze tèt mwen yon bann kesyon. Kòmsi m ta renmen lè yon otorite nan yon machin avèk yon nèg tankou Anèl, ki blag nou bay, nou de nan machin nan? Ki pawòl nou pale? Hein? M ta renmen konnen ki sa moun yo di. Paske yon polisye, ou gen drapo peyi a sou ou, ou gen inifòm lapolis, leta peye w, ou nan machin avèk yon chèf gang. M ta renmen konnen ki blag yo bay lè yon polisye kwaze avèk yon chèf gang yo nan menm machin. Èske yo di monchè m te dwe arete w, monchè wè m fè paw m pa arete w? Hein? Oubyen chèf gang nan di monchè si w arete m m ap denonse w. M toujou renmen poze kesyon se ki pawòl nou pale? Paske m rive an Frans nou yon bann moun nan tren e se yon bann moun ki pale yon bann lang diferan. Men anpil fwa depi moun nan moute tren li toujou gon bagay l ap fè. Swa l nan telefòn li oubyen li gon liv nan men l. Paske nou apèn kwaze pa gen tan vre fò nou al travay bagay. Ok sa se yon egzanp nan tren. Men kòmsi yon nèg nan machin avèk yon chèf gang. Ki blag nou pale kòmsi, ou konprann? Sa n di? Kòman youn salye lòt? M konn wè lè m wè la m vin la m di bonswa tout moun. Non pa m se Jean Ismaël Valestin. Marcel Joseph se li menm k ap fè tout manèv teknik yo. E sa m di, m salye piblik lan. Paske depi maten m pa avèk yo. M dwe salye piblik lan. Moun k ap tann nou yo. Li ta parèt pa saj, irespè, paske n pa salye moun yo. Lè kounye a, lè m avèk zanmi, ou ta di bon, sa k pase, n ap salye, n ap salye lòt, n ap enjoy nou. Kounye a, m ta renmen lè yon otorite avèk yon bandi. Yon bandi yo di k tiye moun. Wen, yon bandi k lamè piblik di se yon chèf gang. M ta renmen konnen ki pawòl nou pale. Bon, m panse, men gon ti ipokrizi m pa konprann nan sosyete a. Anèl mouri, se paske l te sove. Paske l te sove. Men m pa toujou swete wè bandi a mouri. M vle bandi a pale. M vle bandi a pale. Men eksplikasyon mwen jwenn de lapolis, eksplikasyon de enfòmatè ke mwen genyen nan Latibonit, notamman nan Lestè, pa gen lòt fason pou yo te pran Anèl. Anèl sove avèk tout zam nan men l. On 12, on 9, on 12 avèk on M4. E wè l pa wè gade, wè l pa menm gen tan pou wè yè swa m t ap di men kòman yo fè kite l sove. Men kèlke pa lè m gade chèn nan, lè m gade menòt la, kòm mwen tande pòt sekretè deta kòminikasyon an pale de plizyè wi, pale de plizyè pale de plizyè komisyon ki pral monte sou kesyon sa yo, m panse li enpòtan pou n gade. Paske yon nonm ki gen menòt nan pye l, sa vle di li gon tan pou l kase menòt la nan lakou prizon an. Ay, gon kote yo mete l, gon kote yo mare li. M pa konn si tout, si se tout de pye yo, sa vle di menòt la gon kote l ye. Sa vle di pa gen tan. Sa vle di se prese, objektif pa l, se kite lavi l pou l al nan baz li. Sètènman, li gon misyon. Se kite rejyon sa a pou l al nan baz li nèt. Bon. Malchans pou li, se konsa l tonbe. Mwen di malchans pou li, malchans pou peyi a. Gon bann bagay peyi a p ap janm konnen ankò. Kiyès ki te vin avèk Anèl Pòtoprens? Ki senatè, ki depite, ki moun nan pouvwa l te konn fonksyone avè l, ki moun dan lopozisyon l te konn fonksyone avè l? Sa fini, peyi a p ap janm konnen sa yo. Peyi a p ap janm konnen sa yo. Men gen anpil moun ki te ka di tèt yo, pito Anèl te rete anndan prizon an. Radio Mega. Men m ap di nou nan kondisyon l mouri an, li pa ka pa mouri nan kondisyon l mouri an. Li gen zam nan men l. Polisye yo pa ka metrize l. Tanpri souple, komisarya Lestè, se de polisye administratif ke yo ye. E misye gen M4 nan men l, l ap tire. Polisye yo gen 9 milimèt. Ou panse yo ka metrize l? Ou panse yo ka metrize l? Se sèl konsa, stope l. Se sèl stope pou stope l, wi. E si Lestè pa konn, wout la pa toujou gen moun. Si Lestè wout la pa toujou gen moun, Anèl ta prale. Anèl ta prale. Se paske Lestè kòmsi gon jan w pa ka kouri. Y ap kenbe w, y ap pran w kanmenm. Men Anèl li ka ale. Antouka, yon fwa m ap di l, nonm de prizonye ki gaye nan nati an, fòk responsab prizon yo mete lis la disponib, mete foto yo, pou n konnen ki gwo chèf gang ankò ki te la, ki pa sèl Anèl. Bon, Anèl la se fini. Men nou vle di anpil moun k ap fè metye sa a. Metye zam, moun ki deside fè metye zam. Oke, moun ki deside fè metye zam, moun ki deside kidnape moun, moun ki deside fè moun mal, nou wè kouman Anèl mouri? Li mouri tankou yon vye bagay. Sa vle di sò pa w dèyè tou. Depi se mal ou deside fè, e konsa w ap mouri. E swa lè w anba tè oubyen prizon. Se de posiblite pou la. Anba tè, prizon. Depi se mal w ap fè. Èske sa pral pouse nou repanti? M pa kwè. Paske petèt nou gentan gate. Paske petèt se nan sa n, se nan sa n fè kòb nou, se nan sa n viv. M pa kwè n ap chanje. Men kanmenm anpil nan nou, anpil nan nou, nou wè anpil nan yo deja, se konsa yo pase. Evenn Soukoutou, Labanyè, Kolibri, yo anpil ki pase nan kondisyon sa yo. Yo anpil ki pase nan kondisyon sa yo. Èske sa ap pouse n chanje? Èske sa ap, kòmsi pou n di, nou repanti, sa n t ap fè n p ap fè l ankò? Men m gen enpresyon se pou se devan n ap gade. M p ap retounen sou kesyon dominiken yo, men m gade yon videyo kote mesye ap benyen, kote mesye ap fè cheve. M panse Yves Marie Chanel gen yon bagay enpòtan sou di la a. Yo libere mesye yo, men m panse dcpj peyi m, menm jan Yves Marie Chanel di DNL ap tande mesye yo, Dominiken yo depi yo rive, dcpj peyi m, tande yo. Tande yo, souple. Tande yo. Pa gen anyen k ap soti sou nou. Tande yo. Tande yo. Tande mesye yo. Apre 7 jou, mesye yo fin enjoy yo, èske se paske yo pa t janm benyen ki fè yo benyen yo jodi a pou voye yo ale? Yo bwè byè, nou fin gade tout videyo epi se jodi a ale. Hein? Konprann byen wi. Pandan 7 jou nou pa janm wè anyen. Men se pandan yo pral libere a, se jodi a nou wè imaj sa yo soti. Se jodi a imaj sa yo pran lari. Kilè imaj, kilè videyo a fèt? Èske se jodi a? Depi kilè videyo a fèt? Kiyès ki lage videyo a? Kote videyo a soti? Ay di kote y al benyen yo di misye nan ravin. Ay se pa nan douch yo t ap benyen non. Ay gen moun ki wè yo. Gen moun ki wè y ap benyen. Y al fè cheve yon kote. M pa kwè mesye yo gen barbershop yo kote yo mete moun yo lè yo kidnape. M panse gen eksplikasyon. 3 sitwayen sa yo, 2 dominiken.